Politoskopi, yon inisyativ Politikotèk nan tèt kole ak Radio Caraïbes. Dirije Leta nan nenpòt ki peyi se yon gwo responsabilite. Lakoz anpil mwayen Leta toujou genyen nan tout sosyete demokratik, sitwayen yo toujou bezwen konnen si mwayen sa yo, pouvwa otorite yo genyen yo ak tout lòt sa yo dispoze itilize kòmsadwa. Se paske sa enpòtan anpil ki fè nan nimewo Politoskopi jodi a nou pral pale ansanm de transparans. Politoskopi. Lè y ap pale de transparans, sa refere a tout enfòmasyon, klè kon dlo kòk sou yon pwosesis, yon operasyon finansye, yon aktivite komèsyal ou politik ki kapab pèmèt nou swiv epi konprann ki desizyon k ap pran epi kòman desizyon sa yo pran. Li enpòtan anpil nan politik pou n toujou ap founi je gade kòman otorite yo ap egzèse pouvwa yo genyen. Popilasyon an gen pou devwa siveye aksyon otorite yo yon fason pou wè si yo p ap fè bagay ki kontrè ak sa lalwa di epi si yo pa depase limit pouvwa yo genyen. Montesquieu, nan liv li ekri ki rele De l'esprit des lois, ensiste pou di kèlkeswa moun ki rive gen pouvwa, l ap toujou gen lide pou depase limit pouvwa sa a e sa p ap janm chanje. Nan sans sa a, fòk gen je k ap siveye moun ki gen pouvwa yo. Nan domèn politik, yo prezante transparans lan kòm yon zouti ki pèmèt nou menm ki pa nan pouvwa a konnen kisa otorite Leta yo ap regle ak pouvwa yo genyen an. Nan sans sa a, prensip transparans lan fè egzijans ak otorite yo pou yo mete aladispozisyon de popilasyon an tout enfòmasyon nesesè epi sitou sa ki gen rapò ak enterè jeneral. Se dayè sa ki di nan atik 40 konstitisyon 1987 la a leksepsyon de enfòmasyon ki relve de sekirite nasyonal. Prensip transparans lan bay dwa ak tout sitwayen pou yo kapab gen enfòmasyon sou kisa Leta ap regle, sou kontra k ap siyen, sibvansyon k ap bay, etsetera, etsetera. Li enpòtan ke n raple e ensiste sou le fèt ke transparans lan enpòtan anpil, anpil, anpil an politik. Nan yon liv ki rele Transparans nan politik, ki ekri sou direksyon Nathalie Drouin ak Elsa Forey, yo prezante transparans lan kòm yon eleman nan demokrasi a. Sa k ta vle di nou pa ka pale de demokrasi si pa gen transparans. Filozòf Malik Beausoreil, pa bò kote pa l, abonde nan menm sans lan nan yon atik ke l pibliye 22 sektanm 2019 la. Anplis de rapò kole sere li montre ant demokrasi e transparans, li etabli patikilyèman de enpòtans ke transparans genyen an politik. Dabò, li konbat sekrè ke otorite yo kapab vle fè aprè yo ta fin komèt yon zak abitrè, bagay ke lalwa pa otorize jan sa konn fèt nan diktati. Answit, li ede lite kont koripsyon epi anpeche otorite yo nan Leta a defann enterè pèsonèl yo. Ann Ayiti, menm jan vit machin tout otorite yo tou nwa, vit blende, lapolis devan, lapolis dèyè pou pwoteje otorite ki anndan veyikil la, ou ta ka di se konsa Leta ye. Menm lè konstitisyon an di se yon dwa n genyen pou n konnen sa k ap pase nan bwat Leta yo, men se pa yon privilèj ke nou jwi konsa konsa. E se pa san rezon ke Transparans Entènasyonal, ki se yon òganizasyon alman ki gen pou misyon lite kont koripsyon nan lemonn, chak ane toujou klase peyi yo. Nan rapò 2019 la, pa egzanp, sou 180 peyi, Ayiti klase 168 yèm. An 2018, li te 161 yèm. Sa vle di, nan 1 an sèlman, Ayiti pèdi 7 plas, yon sèl kou, tankou yon moun pye l tonbe sou yon po fig epi l patinen menm moman an. Transparans lan p ap vini pou kò l. Transparans lan p ap yon mirak. Pou gwo mi 17 wotè sispann leve otou de Leta, se sitwayen yo ki pou egzije sa. Paske toutotan n pa konn sa k ap pase, otorite yo ka toujou fè sa yo vle, jan yo vle. Alòske sa pa dwe konsa. Ou sot koute Politoskopi. Ekri nou atravè tout medya sosyal yo. Politoskopi, la politique de A à Z.